Bonjou, bonswa, salut, bonswa, sa ka fèt YouTube, jodi a mwen tounen back avèk yon videyo pou nou. Videyo jodi a guys, se yon videyo m vin pale nou de siy ak sentom yon moun ki fè dyabèt oubyen sik nan bon kreyòl la. Ok, gen anpil moun ki fè jan de videyo sa yo, men yo plis pale fransè, epi oubyen anglè oubyen yon lòt lang pou yo esplike w jan de videyo sa yo. Mwen menm se ayisyen avèk ayisyen parèy nou, m swete ke nou enjoy videyo a, abòne, like, epi kòmante, di m ki lòt videyo pou m fè pou nou ankò. Mèsi tout moun ki abòne ansanm avè m yo, mèsi anpil, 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 e moun ki pataje osi. Ok, siy ak sentom pou moun ki fè dyabèt, kijan w ka fè konnen ou fè dyabèt? Oubyen kijan w ka fè konnen ou fè sik? Pou w konnen sentom ke i ba w, sentom ke dyabèt ba w, ou gen yon swaf, ou gen yon gran swaf de tanzantan, anba plat pye w ap grate w, i grate w anpil anpil, epi ou santi w pa nòmal de tanzantan, epi bouch ou toujou sèch, ok, ki vle di ou swaf, ou toujou swaf, de tanzantan, de tanzantan, epi ou gen yon pipi dri, ou toujou fatige. Ok, se pou sa, maladi sa se yon maladi, tankou yo konn di ou pran li nan fanmi, pafwa, se yon maladi ou ka pran li nan strese. Lè w ap fè move san, w ap strese dri, w ap manje, kèk, gen de pafwa ou pran maladi sa nan manje w ap manje, ok? M ap jis ba w sentom yo. Depi w wè jan de sentom sa yo, konnen ou fè maladi sik. Epi ou toujou gen yon twoub vizyon, ki vle di ou pa wè byen, pafwa w ap gade bagay la ou pa ka wè byen. Ou toujou tankou w ap pèdi gwosè, ok? W ap pèdi gwosè, anba pye w ap grate w, m di sa deja. Souvan ou vin gen yon ti enfeksyon, ok? Ou vin gen yon ti enfeksyon, enfeksyon sa, sa k fè w genyen l? Se maladi sa ki ba w li. Lè w ale lopital, y ap di ke ou gen yon chanpiyon nan devan w. Ok? Se pou nou toujou konsilte doktè nou. Toujou ale lopital pou yo ban nou medikaman, toujou chèche fè remèd natirèl. Ok? Bon, m te ka di w remèd natirèl la pi esansyèl toujou pase remèd doktè yo. Pafwa ou konn bwè remèd la epi swa i fè w fatige, yo di yon pakèt bagay. Ok? Toujou chèche remèd natirèl. Tankou jan m ap lage remèd militon pou nou la, chèche remèd ki ka trete. Pafwa lè w ale nan doktè, doktè toujou di konsa ke lè w fè jan de maladi sa yo, doktè ayisyen yo di w ap mouri, lè w ap mouri y ap koupe pye w, w ap mouri ansanm avè l. Manti, pa okipe moun. Toujou fè trètman natirèl, chèche trètman natirèl, toujou fè kè w kontan, pa nan strese kè w, pa nan fè move san tout jounen, tout lannwit, paske w konnen w gen yon maladi nan vi w ki pa yon maladi jwèt. Ok? Chèche bagay pou fè w ri, chèche bagay ki ka fè w ri, chèche trètman, chèche fè trètman de tanzantan, de jou an jou, lè w ale lopital, w ap rete konsa, w ap geri. M gen yon matant mwen ki te fè maladi sa, l ale lopital, m ap fè remèd pou li, m ap chèche, m ap fè remèd pou li. Nou toujou konn wè lè m poste remèd yo, se pou li m souvan fè remèd yo. L ale lopital, sik li nòmal. Ki vle di, sik ou ka trete sa. Ok? Dèfwa, lè w santi anba plat pye w ap grate w, sè ke sik la wo sou ou. Lè w santi fatig la, ou pa ka sipòte, sik la wo sou ou. Lè w wè w ap gade yon bagay ou pa ka wè byen, sik la wo sou ou, fò w konsilte doktè. E pafwa tou, maladi sik la, l ap ba w, l ap fè w gen pipi dri, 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 epi gòj ou ap sèk, ok, gòj ou ap sèk, ou anvi bwè dlo de tanzantan, tout dlo, chak kon w bwè dlo ou santi se pou ta bwè yon bokit dlo pou ta sifi pou ou. Menm lè w ta bwè yon bokit dlo, li p ap pase swaf ou. Se jis pou m demontre w, ok? Ale ey konsilte pou ka konnen kijan i ye, epi de tanzantan lè w fin fè yon remèd natirèl, yon trètman natirèl, se pou ey konsilte pou konnen konbyen i ye. Epi, evite manje diri ameriken an chak jou, m fè videyo sa deja, ay tcheke sou chanèl m nan, w ap jwenn li. Silvouplè, m ap mande w pataje videyo sa pou lòt moun kapab wè videyo sa pou yo konnen si yo fè maladi sik la nan vi yo. E lè w gen maladi sa, lè w pa pran remèd, ou pa pran kenn trètman, w ap wè gen yon senti fè mal. Senti fè mal sa, w ap tèlman ap bout ansanm ake l, w ap mande Bondye sa w fè w ap peye. Ki vle di maladi sa pa rete chita. Depi w santi w gen siy ak sentòm sa yo, ale lopital. Premyèman m di, w ap wè gen yon gòj sèch detanzantan w ap anvi bwè dlo. Dezyèmman, w ap wè gen yon pipi dri. Twazyèmman, anba plat pye w ap grate w. Katriyèmman, w ap wè gen twoub vizyon, ou p ap wè byen. Epi w ap wè gen yon enfeksyon. Lè w fenk gen maladi sik la, w ap wè gen yon enfeksyon. Lè w rive lopital, doktè ap di w se yon chanpiyon ki nan vajen w. Epi y ap ba w yon piki pou li, l ap soti nan ou. Ki vle di, depi w konnen w gen yon maladi konsa, ale lopital pou yo ka ba w remèd. Epi toujou tcheke sou YouTube, vin sou chanèl m nan ki se Arden Dorilis, m ap toujou pote bon bagay pou nou. E nan semèn k ap vini an la, m ap vin avèk remèd natirèl pou moun ki fè tansyon, moun ki fè enfeksyon vajinal. M swete rete branche, abòne epi like, pataje videyo avèk lòt moun pou yo kapab jwenn divès videyo tankou jan ou menm w ap jwenn, ou gen chans pou jwenn videyo yo. Like, lè w jwenn se pwofite. E lè w ap pwofite, ou sipoze ankouraje moun k ap ba w, k ap ede w, ok, k ap fè tout bagay sa yo pou ou, etc. M swete nou enjoy videyo a. M ap prale, m pa te fè videyo a pou m te fè l pou l te long, sèlman koute konsèy m yo, depi w gen tout siy ak sentòm sa yo, al konsilte doktè. Epi pa manje diri ameriken, toujou manje bilga, mayi, pitimi, epi pa manje bannann miske, manje bannann fig, yanm, manyòk, etc. Lè w ap bwè ji, pa mete sik ladan, evite mete sik paske l ap fè pye w grate w, epi nan grate pye, grate pye ka fè maleng, epi sa w tande a, yo koupe pye w. Epi eseye bat pou pa pike ni nan klou, ni nan epeng, ni nan pikan, se jis paske lè w blese, l ap mal pi geri. Fè anpil pridans ansanm avèk tèt w si w gen yon jan de maladi konsa. Ok, m pa vle videyo a anpil minit, se sa fè nou wè m pale si vit. Ok, paske nou renmen avanse videyo, pa avanse videyo sa yo. Jan de videyo sa yo, lè w ap tande yo, pa avanse videyo sa. E se si ou wè maladi sa, i frape nenpòt moun. Ou gen 2 zan, l ap frape w, 3 zan, l ap frape w, 4 an, l ap frape w, 5 an, l ap frape w. Kòman ou ka atrape maladi sa? Sa ka rive, manman w te genyen, papa w te genyen, ou genyen. Sa ka rive tou, ou pa gen, manman w pa t genyen, papa w pa t genyen, men ou menm ou toujou strese, ou toujou ap fè move san, lè w ap fè move san, ou egzajere, epi l ap vin ba w maladi sik la. Ok, m swete w enjoy, toujou itilize.